Hey guys, fanatik kòman nou ye? Sa fè lontan mwen pa rejwenn nou, non pa mwen se Dukens e sou chanèl sa se toujou menm non Dukens Jean. E mwen pran anpil tan pou m te rejwenn nou, men map di nou pa gen sa k bon k pa pran tan. Mwen pran tan pou m prepare pou nou, mwen pran san m, mwen pran tan m pou m vini avèk yon si bèl pwojè pou nou. Ebyen pwojè sa m pral pale nou de li jodi an ki se TVS, TVS Production. Sa se yon pwodiksyon k ap travay anpil, anpil, anpil. Enben pwodiksyon an nan jou sa yo, nou pral ateri sou e sou menm chanèl sa ke ou pral wè nou. Donk yon trè bèl pwojè ke nou asire nou ke n ap pote pou ou. Ladann nou p ap eskli ankenn kouch sosyal. Tout moun ap jwenn. Kit ou te nenpòt relijyon, ou te katolik, ou te pannkotist, ou te temwen de Jewova, ou te advantis, etsetera. Nenpòt relijyon an, w ap jwenn, paske se de bagay sosyal ke nou pral pale. Ok, m panse ou menm ki deja abòne avèk chanèl sa, ou p ap regrèt. W ap jwenn anpil bagay pou w nouri konesans ou, anpil bagay k ap fè w byen demen, anpil bagay k ap ede w avèk lavi w demen si Dye ve. Kidonk, chanèl sa li mande pou pataje l, li mande pou toujou rete like, li mande pou toujou rete abòne avèk li. Enben, le tan pou mwen fè yon ti pale nou de TVS Production. TVS Production ki siyifi The Vision Production, ki se vize lèzetwal. Sa vle di depi w wè moun ap vize etwal, ou vize lwen, ou wè lwen. Mwen menm m pa t vle vini nenpòt jan e sou nou. M te bezwen al prepare, pran tan m, pran san m pou m vini avèk yon si bèl pwojè konsa. Petèt m konnen k ta pral itil ou anpil. Enben jodi a m vin anonse w pwojè sa. Li deja la, l ap ret tann. Sof ke nan kòmantè pa w yo, n ap mande w pou ban nou ki dat ou ta renmen nou debake sou avèk pwojè a, paske pa gen anyen n manke, tout bagay nou deja o top, se sèlman fè prezantasyon moun yo ba ou, e moun k ap vin jwe yo, e ba ou, se pa yon feyton. M tou anonse sa, anpil moun gen dwa panse se yon feyton, se pa yon feyton. E donk se yon pwojè, e m te kapab di yon pwojè de misyon k ap vin jwenn nou. L ap gen dat li, l ap gen orè li, ki p ap bay ankenn pwoblèm. E se yon bagay m panse ki trè natirèl a ou menm. Yon bagay se de ou menm pèsonèlman nou pral anrichi konesans ou avèk yon pakèt bagay ke ou pa t ko janm konnen, yon pakèt bagay ke w ap bezwen konnen, e yon pakèt bagay ke petèt pitit ou lè l ap vini demen si Dye ve k ap gen chans pou konnen yo. E nou menm nan chanèl sa, se de sa ke nou pral pale w. Nou p ap pale w de bagay kòmsi m te ka di si yon moun vin gade n, donk ou pral regrèt, non. Tout sa n pral mete sou chanèl la, se bagay ke w ap gen bezwen ou menm. Se de bagay ke w ap di waw, m vrèman apresye, m vrèman renmen sa k ap fèt la. Donk, nou pran tan n, nou pran san n pou n pale w de li. E yon ti konsèy m ap pote pou jèn youtubè, youtubèz parèy mwen yo. E m kapab di nou la nan moman YouTube vrèman fòkè, YouTube chanje bagay li yo de tanzantan. Donk, sa m ap mande nou, m ap di nou travay pi di, travay avèk plis angouman, travay avèk plis pwofesyonalism. Lakay nou, mete tout sa k deyò de nou, mete brenn nou deyò pou nou travay plis, pou nou rive sa n bezwen rive a. Pa gen sa nou bezwen rive, nou p ap ka rive l. Li mande pou fè sakrifis sèlman. Sakrifis la se depan de ou menm. Se pa lòt moun k ap mete l pou ou, men se ou menm k ap mete sakrifis la lakay ou. Kidonk, pa fè chanèl pou chanèl. Fè yon chanèl petèt ou konnen ou gen yon bagay ou pral difize, yon bagay ke petèt ou konnen sosyete a byen bezwen ladan l pou itilize l. Pa fè chanèl pou chanèl. Deja mwen di w, ret tann mwen, m ap vini. E tout bagay deja prepare, n ap vin sou ou. Rete konekte avèk chanèl la. Dukens renmen w anpil. Bye.